Kisa w ap fè kounye a? What are you doing right now? Kisa w ap fè kounye a? I am go to sleep. Mwen pral dòmi. I am go to sleep. Mwen pral dòmi. What is your last name? Ki siyati ou? What is your last name? Ki siyati ou? My last name is Peter. Siyati mwen se Pyè. My last name is Peter. Siyati mwen se Pyè. What do you do? Kisa ou fè? What do you do? Kisa ou fè? I work at a bank. Mwen travay nan yon bank. I work at a bank. Mwen travay nan yon bank. What is your email address? Ki adrès imèl ou? What is your email address? Ki adrès imèl ou? It is ecd@gmail.com. Li se ecd@gmail.com. It is ecd@gmail.com. Li se ecd@gmail.com. What is your phone number? Ki nimewo telefòn ou? What is your phone number? Ki nimewo telefòn ou? My phone number is 12345. Nimewo telefòn mwen se 1 2 3 4 5. My phone number is 12345. Nimewo telefòn mwen se 1 2 3 4 5. What kind of music do you listen to? Ki jan de mizik ou koute? What kind of music do you listen to? Ki jan de mizik ou koute? I listen to Haitian compa. Mwen koute konpa ayisyen. I listen to Haitian compa. Mwen koute konpa ayisyen. What kind of movies do you like? Ki kalite sinema ou renmen? What kind of movies do you like? Ki kalite sinema ou renmen? I don't like to watch movies. Mwen pa renmen gade sinema. I don't like to watch movies. Mwen pa renmen gade sinema. What languages can you speak? Ki lang ou ka pale? What languages can you speak? Ki lang ou ka pale? I can speak English and Creole. Mwen ka pale anglè ak kreyòl. I can speak English and Creole. Mwen ka pale anglè ak kreyòl. Hi, my name is John. Sali, non mwen se John. Hi, my name is John. Sali, non mwen se John. How are you, John? Kòman ou ye, John? How are you, John? Kòman ou ye, John? I am fine, and you? Mwen byen, e ou menm? I am fine, and you? Mwen byen, e ou menm? I am fine, thank you. Mwen byen, mèsi. I am fine, thank you. Mwen byen, mèsi. What are you doing now? Kisa w ap fè kounye a? What are you doing now? Kisa w ap fè kounye a? I am eating now. M ap manje kounye a. I am eating now. M ap manje kounye a. Enjoy your meal. Bon apeti. Enjoy your meal. Bon apeti.